M toujou tande y ap di an Ayiti ke e pa tout chen ki jape pou vire gade. E nou konn toujou di, nou konn di sa wi. La méprise vaut mieux que, si w konn rès la, tape l anba l pou mwen. E pa tout moun ou wè ki kòmante anba yon videyo ou poste pou sa ba w pwoblèm, pou reponn yo. Gen de moun, gen de seri de Ayisyen, se moute sou rezo sosyo yo, mete kòmantè negatif sèlman. Yo vle dekouraje yon moun. Yon peyi di konsa, ban m di w yon bagay. 2023, 2022 a vrèman difisil pou tout moun. An Ikrèn, anpil moun ap mouri. An Ayiti, chèf gang yo pa vle ba moun lapè. Moun ap mouri an Ayiti, gen gè an Ikrèn, gen gè sivil an Ayiti, tout anbasad fèmen, pa gen lavi an Ayiti. Yon moun ap pran plezi sou TikTok lage yon ti videyo oubyen sou rezo sosyo, ou menm menm menm. Poukisa w pa annik swipe? Ok? E glise w ap glise monte sou videyo moun, kontinye glise monte. Si w pa gen anyen pozitif pou di, pa di anyen. Glise monte, swipe up. Ok? Kontinye monte. Se sa w ap fè. Pase tout jounen w chache videyo moun. Ou pa gen anyen pozitif w ap fè pou kòmante, annik vire, kite sa. Pa ka chak grenn videyo yon moun ou jwenn, se kòmante yon bagay negatif. Pou 2023 la, si w pa gen anyen pozitif pou di sou yon moun, ou pa gen anyen pozitif pou di anba yon videyo moun, pa kòmante. Kontinye, swipe up, glise monte.